Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Tekno TV yo. Ebyen jodi a nou kontan avèk ou pou yon nouvo videyo kote ke nou vin prezante ou yon nouvo videyo kote ke nou vin pale ou de pwobabilite ki pral genyen pou dimanch ki pral pwobableman 29 out e ki pral genyen anpil match de gran ekip pral jwe. Nou menm nou pote e pwobabilite yo pou ou, sa vle di nou pote e favori yo, nou pote favori yo ki pral genyen e nan jounen sila e pandan ke nou pral rasanble yo tout nan yon fich, men kote ke nou menm nou pa e di ou pou kapab al fèl jan nou fèl la, men nou pote pou e pwobabilite yo pou ou, pou nou kapab montre ou ki ekip ki ka e favori e pou dimanch ki pral vini, sa vle di sa ka rive ou menm ou pa mete yo nan yon sèl fich, ou fè plizyè fich avèk yo, e bon, e ensi de swit. E bon, san oubliye abòne chanèl sa pou pa rate okenn nan videyo ke nou gen pou nou lage yo, piske e ou menm ki poko gade pwobabilite pou samdi an, e ale sou chanèl la kounye a al gade, piske videyo sa lage e depi yè, e sa vle di ou menm ki poko gade videyo sa, al gade l kounye a pou kapab e gade pwobabilite pou samdi e vandredi e samdi. Ebyen, pou videyo a pa twò long, n ap prale dirèkteman, e piske nou gentan e nan entèfas paryaj lakay la, nou menm nou pral ale dirèkteman nan chanpyona yo pou nou kapab jwe e ekip yo, pou nou kapab e jwe diferant fason e kote ke ki pwobab pou rezilta yo fini jan nou menm nou pral jwe yo a. Ebyen, pa bliye abòne pou pa rate okenn nan videyo e nou gen nou menm nou pral lage yo. Nou pral ale dirèkteman pou videyo a pa twò long, nou pral ale e nan peyi Angletè. Nou pral ale nan peyi Angletè kote ke nou pral jwe dirèkteman e ekip e Tottenham nan ki pral jwe e avèk Nottingham. Wi, si m pa twonpe, e nou, piske se yon dimanch, fich e pwobabilite samdi an fèt deja, dizon fich samdi an, li menm li fèt deja, ou menm ki poko e gade l, al gade l. Nou pa chwazi jwe Aston Villa West Ham, nou pa chwazi jwe nan match sila. Bon, e jodi a la nou pral ale trè trè rapid, nou pa chwazi jwe e Newcastle tou. Nou ale dirèkteman nan Tottenham, kote ke nou jwe viktwa Tottenham. Nou jwe viktwa Tottenham e jodi a nou pral ale trè trè rapid pou videyo a pa twò long. N ap kite dirèkteman, n ap kite Angletè, nou pral ale an Espay, kote ke nou pral ale nan match ki opoze antre Villarreal e Getafe. Villarreal e Getafe, kote ke nou menm nou chwazi jwe e viktwa ekip Villarreal la. Men kanmenm sa gen yon ti risk, yon ti risk kanmenm, men nou chwazi jwe viktwa ekip Villarreal la. E nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze antre Real Madrid e FC Barcelone, antre Valladolid, kote ke san ezite nou pran viktwa Barcelone, menm lè kot la li menm li pa twò bèl, men nou desann pi ba e pou nou kapab kontinye e jwe, dizon, nou desann pi ba pou nou kapab jwe viktwa ekip Real Madrid la, se de e pwobabilite ki fyab sa yo ye. Sa vle di ekip sa yo nou pa doute, nou pa doute de yo. E nou ale dirèkteman nan match ki opoze antre AT Madrid e Valence, match sila ki pral jwe an lendi 29, dizon, an lendi 29. Ok. Ok, wi, la, e nan match AT Madrid e Valence, e yon match ki pral jwe an lendi 29, lendi ki pral 29, e dizon, m te di dimanch 29, men dimanch ki pral 28. Kote nou jwe doub chans ekip AT Madrid la, menm lè nou konnen AT Madrid sot fè yon defèt anfas a Villarreal, e AT Madrid sot konnen yon defèt anfas a Villarreal, men se pou rezon sa nou pa chwazi jwe viktwa AT Madrid, nou jwe doub chans AT Madrid. Bon, n ap kite Espay, kote nou pral ale dirèkteman e an Almay, kote nou pral ale nan match ki opoze antre e n ap kite Espay, ok, dizon se pa an Almay, nou pral ale an Itali. Nou pral ale an Itali, piske nou p ap jwe an Almay e dimanch, nou p ap jwe an Almay. N ap prale nan match ki opoze antre Atalanta e. si ou wè nou pa jwe match samdi yo, se ke nou lage pwobabilite samdi yo deja, ou menm ki poko gade videyo al gade. E but nou pral ale an Itali kote nou pral jwe e dirèkteman viktwa ekip Atalanta. Atalanta se yon bèl ekip ki sot konnen yon match nul anfas a ekip Milan AC a. Nou jwe viktwa ekip Atalanta. E la nou desann Napoli ki pral jwe anfas ekip Fiorentina a e dimanch. E nou menm nou chwazi jwe doub chans ekip e Napoli a. Ok. E nou menm pasyante piske, ok, nou jwe doub chans ekip Napoli a. Nou pa mize, nou pral ale dirèkteman e nan match ki opoze antre, ok, nou pral ale dirèkteman an Frans, kote nou pral jwe, kote nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze antre Marseille e Nice, kote ke nou pral jwe doub chans ekip Marseille la, doub chans Marseille. Ok, nou pa mize. Ok. Ok, nou jwe doub chans ekip Marseille la. Ok, nou jwe doub chans Marseille. E nou pa mize, nou pral ale dirèkteman nan match ki opoze antre Lyon e Lyon avèk kiyès? Match ki opoze antre Lyon e Stade de Reims, kote nou jwe viktwa Lyon. Nou jwe viktwa Lyon, se yon ti risk tou piti. E Paris Saint-Germain Monaco, nou menm nou pa chwazi jwe match sila. Bon, n ap kite e Frans pou nou kapab ale nan peyi Pòtigal, kote nou pral ale nan match ki opoze antre Braga e match ki opoze Braga avèk Arouca, kote nou menm nou jwe viktwa ekip Braga a, e nou desann nou jwe viktwa ekip Porto a. Sa se de pwobabilite ki fyab, se de ekip ki vrèman favori e a la viktwa. Ok, nou kite e Pòtigal pou nou kapab ale e dirèkteman nan chanpyona Ekos lan. E chanpyona Ekos lan, peyi, dizon Peyiba, se pa Ekos, se Peyiba, kote nou pral ale nan premye divizyon an, kote nou pral jwe e ekip Ajax lan, Ajax Amsterdam ki gen yon kot 1,43. Nou jwe ekip Ajax, viktwa ekip Ajax lan, epi answit nou jwe viktwa PSV, viktwa PSV Eindhoven, e viktwa PSV Eindhoven. Ebyen, e nou gen yon pwobab, e 14 pwobabilite, si m pa twonpe, pou dimanch ki pral ale la. Bon, n ap fè yon revize kote ke nou gen viktwa Tottenham, viktwa Villarreal, viktwa Barcelone, viktwa Real Madrid, doub chans AT, viktwa Atalanta, doub chans Napoli, doub chans Marseille, e viktwa Lyon, viktwa Braga, e viktwa Porto, viktwa Ajax e viktwa PSV Eindhoven. E si ou mete 50 goud, 50 goud nan fich sila, w ap gen chans fè 10 027 goud. Sa vle di, e m pa menm ale fò menm, si ou mete e 50 goud, w ap gen chans fè 10 027 goud. Ebyen, e se pwobabilite sa yo mwen te pote pou nou e jodi an, e san oubliye abòne chanèl la pou nou pa rate okenn nan videyo nou gen pou lage yo. Pa bliye abòne, kòmante tou pou nou kapab di m sa nou panse de fich la, sa w pa renmen ak sa w renmen. E pa bliye, jan nou toujou di l la, se pa yon fich nou fè pou ou. Sa ka rive ou wè nou fè l nan yon sèl fich, men se de pwobabilite nou pote pou ou. Sa vle di ou menm ou ka fann li an de, e poukwa pa menm an twa. Sa vle di, jan ou santi l ap bon pou ou a, men e nou menm nou pote pwobabilite ki genyen pou jou a, menm lè nou pa pran tout, men nou pran e twa ka. Sa yo se de fich kòmsi ki gen 95 a 90 pousan menm e pou genyen. Mèsi, mwen te kontan avèk nou. Pa bliye abòne pou pa rate pwochèn videyo ki pral lage la, kote ke nou pral pale de live paryaj pa m nan. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.